Rutshelle al eseye ba yon ti tap sou do men. Rutshelle al fè ti jwèt, and then Bedjine menm met gan box li. Ok, ok. Paske yo di m Bedjine konn ap grate do men l. Bedjine pa grate do, non. Non, e fi a konn grate do men. Non, fi a, fi a gon pwoblèm estoma. Kounye a la. Ok, ok, ok. Vomisan. Konprann? Sa k pase menm? Sa k pase? Ou konprann paske non, paske sou, non men franchman, non sèlman li byen pale e kòmsi sa l di yo fè sans. Paske lè w ap di, w ap di konsa ke, oh, se pa sèlman lavwa, se pa sèlman labote, se y a l'éducation. Listen, ou parèt ridikil, se pa nan konkou pale l pale, se pa nan konkou langaj li prale, jan l di w lan, se travay, se rezilta ke l ap bay la. Ou konprann sa m di w lan? Lè l kanpe sou, li vini, li vin ba w yon show, li ba w show an, li pa vin, li pa, lè w peye lajan w, ou santi sa w peye a, ou jwenn pou li, li agreyab pou tande l, li agreyab pou wè l. So pa vin mete edikasyon sou, edikasyon w ap mete a, moun ki edike pa di yo edike. Lanmè pa janm fè vant di l sale. So pa mete edikasyon devan. Se jis w ap chache feblès. Ou montre feblès ou lè w fè sa. Ok. Ok, pa gen okenn enterè pou w ap vin di, oh, se pa sèlman lavwa, labote, tout konte. Si w ap pale de full, ou menm ankò k ap di full package. So full package lan, ou mete edikasyon nan chante, konn chante. So sa pase Black Alex pa t yon gwo atis? Black Alex te edike? So daprè ou menm Enzo, jan w pale la, daprè ou menm edikasyon pa enpòtan pou yon atis? Pa di l pa enpòtan non. But se pa sa, se pa, edikasyon pa primòdyal pou, e pa sa k ap enpeche yon moun, se pa sa k ap enpeche yon moun bay, paske ban m di w, li gen talan, li gen deja. Listen, gen anpil moun ki reyisi se apre yo enstwi tèt yo wi, but yo pa ete edike. Gen edikasyon, gen entèlijans, Bedjine entèlijan. Bedjine pa sòt. Bedjine pa yon moun ki sòt. Kounye a w ap pale edikasyon paske ou panse lè w kwochi bouch ou di de mo franse ou edike pou sa. Non, pa edike pou sa. Ki franse atò? Franse pou ayisyen wi. Franse, pou ayisyen panse kòmsi si yo di de mo franse, yo edike pou sa. Non, se pa sa. Kou al an Frans, kou al an Frans, al desann kilòt yo, yo wè anba yo. Wi, ou konprann sa m di w la? Ou konnen gen ti franse, gen ti franse ki ti franse bagay 1, 2, 3 yo, Ayiti. Comment vas-tu, tu as mangé, comment tu vas? Le poulet, es-tu bon? Gen defo sa. Bidjon, le poulet, es-tu bon? Ayisyen gen defo sa, ou gen pou pa janm kraze Ayiti. Y ap manje. Listen, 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 listen. Apre franse ou fini la, wi. E franse sa ou gen. Listen, listen. Franse ki franse fè erè nan franse. So, Ayisyen vle fè m konprann ke si w pale franse, ou pa ka fè erè. Vrèman, menm si w t al lekòl, ou te nan lekòl kongreganis, ou pale franse, ou paran w, gen de paran an serye antre nou ki pale franse? Non, papa m pa pale. Sa ki pale franse, ou granmè w pale franse? Gran granparan w pale franse? Ou pa gon sèvans kòmsi, pa vin, pa, dayè nou gen. Si yo pale tout se français de maison. Français de maison. So, nou gen karans sa. So, pa vin mete sa devan m. Ok, Violaine, bonsoir. Dada, bonsoir. Nan peyi n soti an, pa vin mete franse kòm, si w pale franse ou edike. Epi Andrew, pou m kore sa Andrew di a tou, e bèl atis. Se t on istwa, li pa t panse sa ta pral rive l tou. Paske se te toujou ap kon, o, depi yon atis parèt se avè m pou yo konpare l. E ke pa enkyete nou, ça va passer. Ça va passer, enben Bedjine elimine w. Sa k pase menm? Kisa k pase menm? M pa konn sijè a non. Ça va passer, kòmsi y ap fin pale, y ap fin konpare yo. E ke Fatima t ap parèt, yo konpare l ansanm avè m, Fatima te kòmanse gen gwos tèt. E ça va passer, kòmsi yo di l bagay li menm a Bedjine, kòmsi ça va passer. No, Bedjine elimine w, li retire w nan ekwasyon an. Byen, an nou bay zanmi m Big Jones fon kou non. Big Jones, ann ale gason. Kòman nou ye la? M ap salye tout moun, tout moun ki branche la. Bèl cho, cho move aswè la. Nou pral fè lòbèy. Nou pral fè koze gason. E nou gen cho isi. Pale yo, di yo sa. Gon moun ki di pou m rele w patwon. Gon moun ki di pou m rele w patwon. Wildine, bonsoir. E konsa pou rele m wi, fò met mesye devan non m wi. Bonsoir, Big John. Didro Aristil. M gen lontan m pa wè zanmi sa mesye. Didro, zanmi m, m kontan wè w gason. Cheri, sa k ap fèt Healthy, Enzo, tout baz forever, tout moun ki branche la, Manmi Sylvie, move, move, tout fanatik bèl atis ki branche la, men pi gwo show peyi a la, aswè a la. Depi ou wè n moute sou TikTok la, la tout lòt moun yo nan kouri. Klè. Pa gen pawòl anpil ladann. Tapote n pataje n, tapote n pataje. Chak moun tapote, pataje l avèk 5 moun. Lè n pa la, lè n pa la w ap fè 10 moun. Depi ou wè n la, 2 moun, 3 moun pou fè. Chak moun pataje l avèk 5 moun. Sa se gwo show a B-Jones di. Gwo show a. B-Jones ki di l. Ah, m pale, depi nou wè pou m pale, epi pwen ba. Bon, mwen menm, nan sans m ap gade entèvyou madanm nan te fè a, ou wè se yon moun kòmsi ki te gen, ki te, ki gon bagay ki te sou kè l. Oh, il a l'éducation, il a la voix. Edikasyon ki sa? La voix. Edikasyon ki sa? Mwen menm pa, men si tout gwo jwè sa w ap gade nan k ap jwe foutbòl sa, entènasyonal sa yo la, pa gen youn ki fini klas yo ki al nan inivèsite non. Majorite ladan yo wi. Yeah, gade. Majorite ladan, majorite ladan yo wi. Messi di w la, se pi gwo regrè l genyen se nan inivèsite l pa ale wi. Ou konprann? So sa vle di, moun yo gon manti y ap bay tèt yo. Bon, bon ok, w ap pale fò yon atis ka fè bagay. Youn nan pi gwo atis nou gen la nan moman an la, ki rele Reginald Cangé. Lè Reginald Cangé ap pale, fò w met tèt ou, zòrèy ou byen pou w konn sa l ap di w la wi. Reginald Cangé se pa tèt anba l tou w ap di w, e pawòl pa l li pale. Reginald gen langaj pa l wi. Langaj, langaj e. Reginald gen langaj pa l. Sa vle di, kounye a la w ap vin fokis de entèvyou. Ou konn Reginald, ou Reginald mande, w ap pale de gato la, Reginald nan mayi bouyi avè w, frè m. E jan l reponn ou an, li gen jan pa l li pale. Kounye a pa gen okenn fokis w ap vin di konsa se o depi yon atis pa ka fè yon entèvyou. Ou pa ka, m ap pale yon ayisyen parèy mwen, m pale jan m vle. Yon ayisyen poze m kesyon. Non B Jones pou Messi si l deside al nan nenpòt lekòl li vle kounye a la pou l ale. Tande, ban m di w bagay, wè moun k ap bagay la, sa p ap retire anyen sou Messi. Non, I'm just saying, kòmsi si l ta vle. Li ka toujou vle al edike tèt li. Nan nenpòt lekòl li vle a. Men, sa p ap retire anyen sou valè, sou talan l genyen an. Moun yo, e pa diskou, e pa diplòm Messi yo vin gade. Yo vin gade jwèt la, yo vin gade Messi k ap fè lòbèy sou yon teren. Talan l. Lè w al nan yon konkou, se pa, lè w fin pase nan konkou a la, e pa entèvyou non, e pa pou entèvyou yo pral ba w pwen an non, e pou pèfòmans ou yo pral ba w pwen an. Yo al nan konkou la. Manmi Sylvie di ni Gracia Delva. Ni Gracia Delva, nèg sa yo pa konn pale menm. So sa vle di, lè w wè Gracia Delva nan yon bagay tèt anba nèt l ap pale. Ou pa menm konn sa Gracia ap di. Majorite atis nou yo. Ou ka kontwole sou dwèt ou konbyen ka pase ki ka pale yon entèvyou kòmsi ki pale dwat nòmal nan entèvyou. Aprè nèg ap gen plis e djòlè yo vin fè. Bon nou pap menm ret sou sa. Moun yon atis kisa m bezwen nan ou? Se pèfòmans ou, se talan w, se sa m vin gade, sa w ap vann nan. E li m vin achte. Eske lè ou mal pèfòme apre sa ou fè yon bèl entèvyou sa pral sa ap aranje yon kòb mwen m pèdi a mwen menm? Big John pran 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 konferans an pou kont li man. Oh. E fransè k pèdi. Mèt cho, mèt cho. Ou wè sa m di w la? Donk sa vle di lè lè si m pral nou m pral gad bèl atis k ap jwe. Eske se se entèvyou bèl atis pral fè aprè a k ap enterese m oubyen pèfòmans bèl atis la? Yon 22 erè a pral enterese w. Ou konprann? Se pèfòmans lan k ap enterese m mwen menm. E pou sa m ale. E pou sa m ale. Si w gen atis ki pa janm bay entèvyou, ki li fini l epi li pran maj sekirite l pran l la, ou pa menm ka pwoche l menm epi l al lakay li. So se yon vye vye pèsepsyon moun ap vin bay tèt yo bagay pase depi ou wè moun nan feblès li al chache vye agiman, vye bagay pou l pale. So Bedjine pale ou tou, Bedjine di konsa. Travay plis pale mwens. Se sak fè peyi a nan nan sal ye la. Yo pran yon pakèt egare, nèg la parèt la, ou pat sonje yon nèg ki tal ki tal jakmèl la kal di peyizan yo gon gon aparèy ki la pou bloke siklòn, lè siklòn ap vini, pase tèlman li santi l an pwovens, li pase yon pakèt abitan, li lal ba moun yo manti sa. Sa vle di se konsa nou fonksyone menm, vin bay manti, pran pòz entèlektyèl nou. Mwen map gade yon seri de nèg an po Ayiti. Si w pa t an pwovens pou mwen menm m te gen yon nèg ki te vin nan karayib k ap pale li se li se direktè lekòl yon kote. Nèg la tèlman ap voye tenten mesye tout moun ap di yon pwofesè yon direktè lekòl k ap pale konsa. Ou konprann nèg la pa ka fè yon fraz an fransè non. Sa vle di se la a moun nan vle rive se nan manti sa nou ye a tèt nou n ap bay tèt nou manti manman moun nan pa konn pale fransè pi fò sa w wè k ap pale la manman l pa menm ka konn pale pa menm konn li menm pa menm pale fransè pa menm konn li. Sa w wè k ap jwe Bedjine la a wi. Manman yo pa konn li, papa yo pa konn li, gen sè yo, frè yo pa konn li. Kounye a yo e yo menm ankò ki gentan pi devan. k ap di w sesi, oh sesi, entèl pa konn pale. Mwen menm, tout pa konn pale Bedjine nan, m ta renmen on entèvyou. Mwen m bezwen konnen wi. Paske m bezwen on bagay ki pou ban m wè kote entèl Bedjine pa konn pale a. Paske m pako janm wè l. M pako janm wè l. Paske mwen menm on sèl m ap bagay m ap di yon moun. Wè kounye a la kèlkeswa jan on nèg ka pale la, gon seri de kote w ale nan yon entèvyou avèk on seri de gwo medya, monchè w ap strese anpil. Ou te mèt te abitye al pou wè pandan ou nan bèl atis la chak swa wap pale la. Kite ou rive nan CNN oubyen ou rive nan ou rive nan France 24 la. Pou wè si w pap strese. Menm lè w t alèz. Se strès la, se strès la ou genyen. Ou pa ou kòmsi ou pa ou pako abitye avèk bagay sa. Kou ou kòmanse abitye wap wè e pa anyen. Men wap tou strese. So, mwen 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 son son Ici qu'on appelle la peur publique. Non, poko gen moun kap pale. Mwen mwen son manti. Mwen pa di yo. So, kite moun yo pale, epi n ap avanse. On moun moun kap pale a mèt pran li menm. Mwen Ok, m kwè e mwen ki te next bèl atis. Mwen menm, mwen menm sa m te kapab di avèk tout moun yo kap pale an, se paske m pa wè kisa ke yo regle. Si w wè ou vini nan yon endistri, wap pale de edikasyon ou wè pa genyen l, at least ou menm ou ta eseye fè l pou lòt, pou lòt, pou lòt, pou lòt ti jèn kap vini yo, pou yo ka jwenn on bagay. Tankou lè wap tande Anie Alerte ki di w konsa ke li menm li, li, li al nan lekòl mizik, men li pa janm di konbyen, konbyen tan ke l fè nan lekòl mizik la. Li pa janm di w si se 2 jou, si se 3 jou ke l fè, si se 4 jou ke l fè, li pa janm di w konbyen, konbyen tan ke l fè, si se on ane, si se 2 ane ke l fè. Ou si w fè, si w wè gon pwoblèm de anndan, anndan HMI, gon pwoblèm de atis ki pa al lekòl, ebyen ou ouvri yon lekòl pou lòt ti jèn k ap vini yo, and then pou yo menm yo ka, yo ka al aprann mizik, al aprann mizik, al aprann se, se 2 zan, 3 zan ke y ap fè pou yo aprann, ebyen lè sa n ap gon, n ap gon lòt HMI. But, pandan n ap pale de edikasyon an, Anie Alerte pral siyen yon kontra ansanm avèk ansyen manadjè l lan san l pa menm gade menm, san l pa menm li kontra. Se kontra sa k kole nan gòj li. Kounye a la, li pa ka menm itilize non pa l ki rele Anie Alerte la. Menm non l pa pou li. Menm non l pa pou li. Tou dènyèman la, Rutshelle al jwe, al jwe Maryland, li pral siyen yon kontra ansanm avèk pwomotè a, jiska mentnan la, nou poko konnen èske yo settle down oubyen èske yo pral nan kot ansanm avè l. Paske yo pa, yo pa li anyen. Mwen menm. E pou te pwofesè filozofi. E pou pwofesè. Rutshelle pa t pwofesè vre. Paske Rutshelle se man, se. Èske kontra a se Rutshelle ki ta sipoze li l oubyen manadjè a? Manadjè a ki ta sipoze li l tou. Men, men, men kontra ta dwe vini de, vini, vini pou Rutshelle wè kontra. Paske tande byen, be, be, e, bèl atis, si m se manadjè w la, m, m fè w kontra, but ou menm ou gen pou wè kontra tou. Ou gen pou wè kontra. Paske pou, pou, pou ka konnen egzakteman ki lè ou sipoze moute sou stage lan, ki lè, ki lè ou, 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 ou pa dwe sou stage, ou dwe ou dwe konn sa yo. Li mèt m ap, m ap, m ap, m ap kominike ansanm avè w wi, but ou dwe, ou dwe ka wè kontra yo, ou dwe wè kontra yo. Pou 3 zèdtan yo peye nou wi, Yeah, ou dwe wè kontra yo. Ok? Ansanm, lè se pou pèfòmans, m pa panse, m panse si, si pa egzanp la li sinye on kontra pou l fè yon, pou l fè yon piblisite pou on gwo antrepriz, si l ap sinye yon record label contract, m ka konprann. M pa panse yon atis ki ap jwe chak weekend oblije gade chak ti kontra ki sinye pou l li yo. M panse sa se djòb manadjè a. Li djòb, li djòb manadjè a, but, but sonje byen se tankou se ou menm ki, se ou menm ki kò a, e, e, e bèl atis, se ou menm ki kò a. Se tankou gon biznis tou fò w fè inventory ladan l, se pa sa? Se tankou se ou menm ki kò a, ou oblije. Fò manadjè a kominike avè w. Yeah, fò l kominike ansanm avè w, fò l kominike de kontra. E menm jan avèk atis yo la ki, sipèsta yo ki lwe, oubyen foutbolè yo la ki gon kontra la. Nèg la konnen men ki lè kontra l ap fini pou l kite ekip la, l ka kite ekip la, l ap free pou l ka al nan yon lòt ekip. Li pa ka annik leve li di konsa l bay, paske fòk, fòk e manadjè a kominike men kontra a pou tèl lè a tèl lè. Yeah, paske. So, e sa k fè jwè a pa ka annik leve jodi a la pou l annik al siyen avèk yon lòt ekip paske kontra l poko fini, l konn ki lè kontra l ap fini. Sa diferan, sa diferan avèk yon moun ki pral jwe yon bal. M konnen, m konnen dife, until, ok, until ke bèl atis nou ta konnen kòman, kòman kontra yo, kòman kontra yo ye. But o nivo de, se ou menm ki atis lan k ap pral pèfòme, sonje byen, manadjè a se ou menm ki ayè manadjè a. Sa vle di se li menm ki reprezante w, but aprè reprezantasyon an, ou sipoze ka konnen kontra sa. Ou sipoze ka konnen l. Paske si w pa konnen li, se tankou se yon bagay jwèt ke li ye. Si w pa konnen l. Non. Konprann? Non. But, ann ale o nivo de lòt, tankou Aniel ki toujou ap di konsa ke li menm, li menm, e Sèjou isit, se li menm ki plis o nivo de fransè k ap iwonize, wi, o nivo de fransè, e li menm ki pral fè, ki pral siyen wòs kontra l, an nou di, li pral siyen kontra a zong li, li pral siyen an, ki pral ba l pi gwo pwoblèm, jodi an la, ki pral fè menm non pa l tankou non an pa pou li ke l pa ka itilize l. An nou pran egzanp ankò, tankou w ap pran e Danola tou, Danola, kounye a, wè, èske nou, Danola on bèl atis ke nou, ki gon karyè ki elimine nan siyen vye kontra. Sa vle di, se toujou menm moun sa yo k ap kondi menm tip de atis sa yo, ebyen pou yo ka siyen de kontra pandan yo pral moute tèt yo a chak moman yo bezwen pou yo kraze on lòt, yo rale liv edikasyon an. E nou pa di sa se pou sèlman atis yo non, se prèske tout grenn ayisyen nèt, depi l ap pale ansanm avè w, premye bagay ke l rale, se liv edikasyon an ke l rale. E tandiske jodi an la, lè n ap gade peyi nou, prèske, m pa kwè gen timoun k al lekòl pou 2 zan non, ni pou 1 an. Yo pa janm fin fè l. E jodi a la ou jwenn atis ki anndan endistri an la, pou yo ka minimize on lòt, pou yo pran l kòm yon eskiz. Se sa pou w wè Rutshelle li menm, a chak moman w wè nan entèvyou l ap di w, l ap, tankou moun sa yo, e nan, e a moun ke Rutshelle leve yo, l pa ka pa zizi. Zizi an, li mèt pa pale fransè, gen de fwa se anba bouch moun l ap pran l pou l al egzèse l. Apre sa, lòt ti fanm Boran, mwen menm tou dènyèman la m ap konnen se advantis ke l ye. M pa minimize advantis yo. But advantis yo, si yo te ka di konsa ke yo rasis, nou t ap di l konsa. Paske mwen menm, tout, ann di pifò fanmi m nèt, yo advantis. Moun sa yo se zizi. Timoun lakay yo pa ka pa pale fransè. Menm tip de fransè ou sot tande Enzo sot ap di, Daniel sot ap di la yo, se menm tip de fransè yo, yon seri de fransè tèt anba pou senpleman timoun nan anndan kay lan. Lè yo rive devan fransè, yo tout fè bèk atè. Gade avan yè lòt ti fanm nan lòt bò an la. Kounye a l ap fè Lafrans di konsa ke li p ap peye Ayiti kòb lan paske fransè yo te twò mal. Ou konprann? Fransè yo te twò mal. Gaspiye fransè lòt bò. Gaspiye fransè. An nou bay yon lòt. An nou bay, ban m bay yon lòt moun paske mwen menm m pa pale fransè, mwen yon bèl atis, nou pa pale fransè. Dido, kòman nou ye zanmi m? Sa fè lontan wi. Kòman? Dido sa fè lontan, kòman nou ye? Sa fè lontan nou pa tande. Nèg la poze silans, nou fè silans. Enzo pale deja wi, ale, ale. Yeah, poze, mwen poze, ou konprann, mwen la. M toujou pa, m toujou wè sa, m toujou wè w, kenbe lè m ret anba, ou konprann? Ok, ok, bon bagay. Jojo, kòman nou ye la gason m? Anfòm wi. Poze. Ok, opinyon zanmi m, ou vle opinyon? Bon, ban m di yon ti bagay, nou t ap pale yon bagay dènyèman la. Nan tout atis ki m konnen ke m renmen mizik, w ap pran, w ap pran Alan Cavé, w ap pran kouzen nan, kòman rele misye Richard. Nèg sa yo, se nèg ki kiltive. Nèg sa yo anfòm. E lè nèg sa yo fè mizik, tèks yo byen fòme, ou konprann? O pwen de vi kreyòl, fransè, tout bagay sa yo. Men Alan Cavé, nèg sa yo byen anfòm. Nan tout atis m renmen ki anfòm a, Richard Cavé anfòm e Alan Cavé. Bon, m pa konnen pou lòt, mwen sa e opinyon m sou 2 sa m konnen yo. Konprann? Bon bagay gason m. Yeah. Jojo kòman nou ye la? Oh Jojo ki t ale? Ok Jojo ki ta lage. Se pa Jojo jete l?